di sa k fèt, sa k cho, sa k fèt guys, mi pòs pa fine, and jodi a m pote yon ti vlog pou nou. Avan nou wè tout sa k ap nan vlog la, nou konnen se toujou yon onè, se toujou yon plezi, mèsi nou chak grenn an patikilye ki pran le swen, ki pran le tan pou abòne a chanèl la, ki pran le swen, ki pran le tan pou lage yon kòmantè, ki pran le swen, ki pran le tan pou like, and ki pran le swen, ki pran le tan pou share. Bienvenue a yon ki abòne, bienvenue ankò a yon ki toujou la avèk nou. Mèsi pou nou chak grenn an patikilye. Jodi an samdi, demen dimanch se fèt manman an Amerika, ok. So m ap pwofite di tout manman nèt alawonnbadè, tout team manman FF Squad yo alawonnbadè, Happy Mother's Day. Nou fòt, nou san parèy, ok. Wòl manman se travay ki pi difisil nan peyi a, dans le monde, ok. Mwen swete nou Happy Mother's Day. Ayen apèn vin la sot fè cheve l. So m pral kite la talè. Like what? I'm not the three or the two, I'm the what? BBL booty, y'all. L apèn antre la, guys. So m pral kite talè, m al fè cheve m. Kòmantè an va di ki koulè cheve k ap nan tèt mwen, ok? Premye moun ki jwenn li an ap gon prim. Ok? So, yeah. Ki prim? Ki prim? Ou di M ap ban nou ayen. Ki prim? Mwen. M ap ba yo. M appartient à toi, à toi seulement, hein. And some ou cute. E pa 1, 3, 3, 2, 1. You cute, wi. Men wi, mwen serious pou ou. M pa ka Kot ti pous la, ban mwen la. Mwen menm. Ban m ti pous la. Li va byen, wi. Wi. Ou kwè l ba baba? Epi mwen. Mwen, mwen fè l ba nèt, but. Epi mwen. Ayen koupe cheve l nèt, wi, guys. Ah, monchè, one time for the one time. Ayen koupe cheve a ba baba. Yeah. M anvi kale l woz. Eh? M di, you know what, ban m mete l ba baba first. Mwen kon w ap sanble. But the thing is, se koupe l ba baba, mwen di, please, m anvi bab yo. Bwe, ou kite l koupe ladan yo. I don't know, m ap dòmi, man. Ou pa te konsa di pa janm manyen bab ou. Yeah, but next time. Anyway, so m pral kite kounya. Kilè li la, bebe, men? Li fè lè pou ale. Bebe, pran kòb la, an pran kòb pou ale. M pran, wi. M gentan pran egzakteman sa m bezwen. Ok. Anyways, let's get it. Let go. Peace. Stop, pa pale, you know I just wanna be with you, son bagay konfime. Deja ou konnen m pa blofe, depi w pale rapid, mwen. So, mes amours, m nan machin nan kounya la, m pral deplase. M ap an reta, m te sipoze deplase deja, wi. M ap an reta, men l pral 3 zè. Men l 2 zè 5, e m gen appointment a 3 zè. So, let's get it, let's go. Just for the record. Just for the record. If they like me, then chop at the tomato, then no go catch up. Oh yeah, kumbe no. Baso play me mo. You go do you one kind, my baby, one time, I'm to mess up. Anything you wish me, that be a passion. Bad man no dey walk up, man no be God oh. Make them dey talk am, as we dey fly like helicopter. Now by the grace of God and inshallah we dey move am. Question, but they no get the answer. Question. One eternity later. So, mes amours, m gentan rive, ok? Kounye la, m pral desann la pou m antre, ok? So, sa se cheve m pral mete an, and sa se valiz mwen gen tout aktivite m. So, ann ale, m pa konn si m ap ka filme anndan, but à suivre. Let's get it. Let's go. M an reta, m te sipoze rive a 3 zè, m rive a 3 zè edmi. Fòt Ayen avèk fòt ou. Fòt ou menm. M ale. M rive, m rive, konsa. 1-800 943 Apèn rive, 3 zè edmi, m an reta, wi. A 3 zè m sipoze kòmanse, ou konnen wout la, wout la long. 3 zè edmi m rive la. Depi lè m nan kay la m met adrès la, di m 3 zè 35, m lè m rive. Doktè mande m pou m ralanti sou tout sa k twò dous oh. Mwen mande ak ki kè m pral kapab ralanti sou ye. M vle lemonn antye, moun k ap tande m konnen w son sous. 2 hours later. So mes amours, tèt la fini, finalman. Se yon jòn abriko, yon oranj mete. Jodi a m fè yon lòt stil. Toujou yon lage, lage, lage. Jodi a m chanje done yo, m chanje mood lan, m chanje stil lan, m chanje vibe lan. Konprann? So m grangou la, m te pote yon manje avan m vini paske m pa t gentan manje lakay la, m pral byen manje la, apre sa pou m pran wout la, pou m al lakay mwen. So yeah, m ap pran nou talè. Ou rele m danje. Ou te mande m ankò e ankò, ou te gen dlo nan je w. Tèlman ou te pran plezi avè m, ou pral rele m danje. Oh, si yon jou ou rankontre m pa chans, men. Je m'en vais, m pral lakay mwen kounya. M fin manje. Vant mwen pa plen non, but lè m rive lakay mwen manje ankò. So, ann al fann wout. Nou pral wè reyaksyon Ayen. Sa sanble a timoun ki pral lekòl. Wè jan l frekan. Jodi a m fè yon lòt stil. M fè yon dread. M fè yon lòt stil jodi a. M pa renmen l non. But, m reziye mwen. Men koulè cheve m te vle a pa gentan rive. Nou wè longè a? Koulè cheve m te vle mete a la gentan rive. E kè m kenbe m met sa. Next cheve n ap wè, n ap wè l. But m p ap di n kisa non. Jis rete branche. Ok? So m rive lakay mwen la, m pral manje. Epi, kisa m pral fè ankò? M pa konn sa m pral fè ankò. Souse epi manje bwè. Wi, manje bwè epi. Epi m retire rad sou mwen, m al anba pou m al gad TV. Epi. Ou pral gad TV? Epi. Sa w bezwen w pap jwenn li, w pa bezwen bat kò w. I got a little something for mommy. Alright, Why do you get the big one? Because I'm bigger. No, I'm bigger. I'm bigger. Come on. Happy Mother's Day. Thank you. I love you, mommy. Thank you. M pa renmen sa non. Mwen ta renmen. Hope it turns into the kind of day you like the best, a day when you're surrounded by family. Se ou m vle. Nobody else can do the things you do, baby. Se ou sèl ki fè konsa, konsa, konsa. Pou ou m ye. You know I wanna prove my love to you, baby. Se ou sèl ki fè konsa, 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 konsa. Se ou sèl ki fè konsa, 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 konsa. Se ou sèl ki fè konsa, konsa, konsa. Se ou m vle. Nobody else can do the things you do, baby. Se ou sèl ki fè konsa, konsa, konsa. Pou ou m ye. You Happy Mother's Day. Love. Aww. Aww. How do you feel, Gigi? Gigi, how do you feel? You are the best mom ever. Best mom. Okay. Yeah? Okay. You are. Aww, thank you. You can keep it. Okay. I'll keep it. It's not that hit you. And this flower's for you. Mete nan katalòg. That's nice. Nan Mother's Day katalòg. Ooh, thank you, my love. It smells good. That's for your mom, right? You give that to your mom. Okay. Good. I'm smelling it. Thank you. You're welcome. Now let's go to a restaurant. No, the paint place. Let's go to the paint place now. E pou? Excited than you. Are you a mom yet? Nope. So, mes amours, jodi an se nan demen, jodi an ofisyèlman dimanch, jodi an fête des mères. M ap di Happy Mother's Day a tout manman, tout team FF Squad an jeneral. M gon lanmou ki ra pou nou, mwen renmen nou anpil anpil, ok? Nou se yon fanm ki fòt, djòb manman pa fasil. So, jodi an, mon mari, mari m, te ban m flè. Ok, plis card. Te ban m yon card, card sa, and pitit fi m te fè bagay pou mwen pou Mother's Day. Pil heart, flè a papye. Lè w gen mari a pitit w a konprann. Premye pitit mwen k fè m manman. Antouka, kounye a la guys, m pral soti, mwen pa fè kay n ap clean dèyè a. Pou n have fun, paske n konnen summer rive. M pral achte 2 carpet pou m met dèyè a la. Epi, ya, talè m pral montre nou outfit check mwen jodi a. So, anyways, so, m ap pran nou talè, ok? Se ou m vle. Nobody else can do the things you do, baby. Se ou sèl ki fèt konsa, konsa, konsa. Pou ou m ye. You know I wanna prove my love to you, baby. Se ou sèl ki fèt konsa, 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 konsa. Se ou sèl ki fèt konsa, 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 konsa. Se ou sèl ki fèt konsa, konsa, konsa. Se ou m vle. Nobody else can do the things you do, baby. Se ou sèl ki fèt konsa, konsa, konsa. Pou ou m ye. You know I wanna So, mes amours, m sot ranje flè m nan, m mete l nan po, ok? Flè mon mari ban mwen pou Mother's Day. So, yeah. Men, raple m pou m ranje, nou fè m kite yo atè. So, m pran de sa yo, guys, se de m bezwen. Ann al peye, kounye a e sa m te vin achte. Anmède m. Let's go. Ou rele m danje. Ou te mande m ankò e ankò, ou te gen dlo nan je w. Tèlman ou te pran plezi avè m, ou pral rele m danje. Oh, si yon jou ou rankontre m pa chans, menm si lavi w chanje. M gentan sot nan Walmart la, m achte 2 kapèt m te bezwen yo. Wè, m sot nan Family Dollar byen pran yn bagay pou 7 dola, but m pa t renmen kalite a, koulè la, m pa t renmen l. Kounye a m vin nan Walmart, m di m ap jwenn, m ap jwenn sa k pi bon, sa m bezwen, longè m bezwen an. On ti jan, on ti jan pli chè, but pa that chè. M achte 2 kapèt pou prèske 22 dola, wi. M kanpe dwat la, m depanse 22 dola nan yon clin d'œil, wi. E m pa t menm vle depanse tout lajan sa nan kapèt, non. Anyways, kounye a m gen yon lòt kote m pral pase pou Ayen, paske Ayen bezwen yon bagay pou l met dèyè a, ok. So m pral gade si m jwenn li, apre sa m al lakay mwen, m al fin ranje dèyè a. M gentan fè yon pakèt clean dèyè a jodi a, m pa t filme, m te bezwen fè sa rapid pou m fini, paske si m t ap nan filme, m pa t ko t ap fini. So, let's get it, let's go. So, se sa m t al achte pou Ayen, m gentan jwenn li, m achte 2 ladan, ok, so yeah. Kounye a m pral lakay m pou m fè tout acha m. Yeah, ok, ok, ok. N ap fann wout. Ayen pral mete kòb sou kat la. Fè lwen. Bagay sa nan. Pou n, ebyen, ouvè pòt la, ou desann. Non, nèg mòn. Twò lwen. So, mes amours. M ale kraze jant machin. Nou nan wout. Jodi a, nou pa nan okenn kote serye. Nou ann abiye tout abiye sa. Men defwa nou pa nan okenn kote serye non, mezanmi. Fò jis bèl pou san rezon. An, an. Anyen, okenn kote serye nou pa pral. Ok. Antouka. Lè n rive n a wè. Just for the record. Just for the record. If dem like make dem chop all the tomato, dem no go ketchup. Oh yeah, kumbe no. Ayen vin achte McDonald. Mwen menm, nèg k ap fè spò m nan McDonald. Non. Ah, mwen vin achte McDonald. M pase avè nou pou nan McDonald. Ni piga m wè l nan bouch ou. So, nou pral manje McDonald, nou pral bay machin nan chaj, apre sa, nou al lakay. M ap prepare ti Didi pou lekòl. So, m pral grese cheve l avèk lwil Luxite, Luxite, thank you Luxite for sponsoring this video. Lè m pa itilize tout gam nan nan tèt Gigi, lè m ap penyen, m toujou penyen l avèk ti lwil Luxite la, lwil sa w ap gade la. Se tout ce qu'il faut. Toujou bat pou gen lwil la nan gam Luxite la, mes amours. Shampoo an, rinse lan, gel la, enpòtan, but sa k pi enpòtan se lwil la. Just ale pran pa w la, ok? M garanti w pa p regrèt. Bon ti bagay, just pran pa w la. Pran pa w la kounye an, ok? So, m pral kouri bagay tèt li la. M pa penyen l non, plis pase bwòs. Kot ti jèl la? Ti jèl la. Ok, so, lwil la enpòtan, enpòtan. Just pran pa w la, m garanti w pa p regrèt. Luxite, se sa m pa regrèt m te travay a Luxite. M gen m montre nou cheve ti bebe, guys. Jan cheve ti bebe te kout, kwòt, jan nou te konn wè lè m ap penyen ti bebe e devan nou la, ti bebe fèt e devan nou la m te konn ap kòde tèt bebe. Kounye a men longè cheve ti bebe. But m pa lave cheve ti bebe fasil. M konn fè mwa m pa lave cheve ti bebe but m toujou itilize lwil la, lwil la m penyen l lè m ap penyen l. So yeah. Anyways, m al fin fè cheve Gigi epi m ap pran nou back, ok? Paske m gen pou m pale avè nou. Ooh, mes amours, jodi an se yon lòt jou, ok? Sot travay la, ok? M ap fè yon ti manje, yon ti diri avèk boulèt, ok? M sot marine boulèt la bagay pou nan mete lwil mwen cho pou m fri boulèt la, apre sa pou m manje, pou m al dòmi, ok? Bon, jodi a, oh, Gigi pral vini talè, Gigi ap vini a 11 è edmi jodi a. Jodi a se mwatye jounen lekòl jodi a. So, epi m gen m pale avè nou wi guys. M bezwen fè yon videyo, m bezwen fè yon videyo pou m chita pale avè nou. Ok? Pou m ban nou verite de tou e de tou. Ok? M pral frit boulèt la. Epi m ap pran nou back. Ou rele m danje. Ou te mande m ankò e ankò, ou te gen dlo nan je w. Tèlman ou te pran plezi avè m, ou pral rele m danje. Oh, si yon jou ou rankontre m pa chans, menm si lavi w chanje, ou pral rele m danje, menm si ou fèk marye. Cheri, m pa ka sispann koutize w. Oh, m pa ka sispann sexting you. Good morning guys, so jodi an se jedi, ok, m gen kèk pakou m pral fè la jodi an, ok, kamera m konn vlog lan te rete l pat mache, so Best Buy rele m yo di m li bon, m pral chèche l, but avan m pral stop fè machin, fè chaj nan machin mwen, apre sa al dèyè kamera, apre sa al achte lèt, apre sa, kwa dot? Al retire kòb sou kat mwen, paske m di nou menm depi gen kòb sou kat mwen m pa kite kòb sou kat mwen. Ok so apre sa m gen m peye sol. So yeah se outfit of the day koulè sandal. So yeah. So ann al avè m, m pral bay machin nan chaj avan, apre sa pou m fè rès pakou yo. So let's get it, let go. Ou pouse yon kri yon jou e lavi m chanje. Tout rèv mwen pran fòm nan ou pou ou m egziste. M ap gade w k ape grandi pou kite m yon jou. So kounya m nan machin nan guys, m pral chanje machin nan kounya. Wè m tap met baby, baby tap kriye paske l te chita nan machin li ak deyò a la, machin, kote machin li? Machin Range Rover l lan, l te chita deyò a ladan li fè ke m retire l ladan li pete kriye l pat vle kite l. Anyway, so ann al bay machin nan chaj, m a sèlman 6%. Nou wè, 6%. So, m pral ba l chanj kounye a. So, let's get it. Let go. Just for the record. Just for the record. If dem like, make dem chop all the tomato, dem no go ketchup. Oh yeah, kumbe no. Baso play me mo. He go do you one kind, máa gbé fún ẹ one time, ọmọ tó bá mess up. Anything you wish me, that be your passion. So, machin mwen ap chaje, ok? L ap chaje nan 40 minit. Princess la chita nan passenger princess, right? Gad figi l. So, machin nan fin chaje, apre sa, pou m al achte lòt bagay m gen m, pou m al regle sa m gen m regle. So yeah, so w ap enjoy videyo, pa bliye like, pataje, abòne. M gen pou m pale avè nou nan yon lòt videyo, m ap pale avè nou. So, m pa pale avè nou nan videyo sa, vlog sa ap twò long, ok? So, e menm m pa renmen edit videyo long. Nan konsa l fè m fatige, l fè m pa sou sa. Li fè m pa anvi edit lè videyo an twò long. So, yeah. Anyways, ann kite machin nan chaje, epi lè sa m pral fè next la, m ap pran nou aprè. Pa bliye, kontinye abòne, kontinye like, kontinye pataje. Ok? Paske chanèl ki pi hot nan moman. So, peace out. The babies on the bus go wah, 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 wah. The babies on the bus go wah, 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 all through the I love you, I love you, I love you. The daddies on the bus say, I love you, all through the town. The people on the bus go up and down, up and down, up and down. The people on the bus go up and down, all through the town. The driver on the bus says, move on back, Say hi. Back, move on back. The driver on the Few moments later. Just for the record. This came with it too. They repaired your SD card slot, and then Yeah. It also been updated to the current version as well. Let me turn it on first and make sure. How you turn it on? Yeah. So now all I need from you is just to sign one more thing and then you'll be all set. Okay. Sign there. And you're all set. Thank you so much. All right, have a good one. You too. So guys, yo remèt mwen kamera m nan, li ouvè but li pa gen kat memwa ladan ki fè m pa rekòde avè l. Yo di m yo reset tout bagay, so m pral mete setting, m konn vlog la, setting vlog la, m pral mete l sou paramèt la, m ka mete l sou kalite videyo m vle lè m vlog kijan pou l parèt, ok? So, yo ban m tout bagay, tout papye m, yo fè m siyen, bagay sa yo. So yeah, kounya nou pral lakay. Epi, lè m rive lakay, m a fèmen videyo an. So yeah, peace. Stop, pa pale, you know I just wanna be with you, s on bagay konfime. Deja ou konnen m pa blofe, depi w pale rapid, mwen vle aplike. Y ap vle pale, di m tou soumèt, sa pa gade m, j'adore moment. M fèmen tout pòt, m ba ou tout kle, si w vle w al louvri m, oubyen kondane m. You are the one, you are the one, you are the one that make me feel like that. Non, ou se sèl nonm. So, m sot retire lajan m nan, m pran yo an 100 dola pito. So, mes amours, m rive lakay mwen, m gentan fè tout ti acha m, kamera, elastik m achte pou m penyen bebe, m pa t gen pat, m achte lèt, epi m achte piman. So, se te tout sa m te bezwen. Men se la m ap met fen a videyo an, m espere w rive jiske la nan videyo an, si w rive jiske la, pa bliye like, pa bliye envite yon zanmi w fanmi w abòne, paske w sou chanèl ki pi hot nan moman. Apa de sa, se la fen a videyo an, m ap di w mèsi paske w te ban m sa ki te pi enpòtan nan vi w lan, ki se tan w. N ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen videyo. Fine Family Squad, epi bye!